nou la, se kòmsi se sa k sot nan lestomak mwen m ap ba nou. Men sa m pwopoze nou an, kèlkeswa yon nèg ki fè yon zak ki malonèt, si l pa merite lanmò, m ap mare l, m rele yon kazèk, m remèt li a lapolis. Mwen menm, m swete sa. Lè m fè 2 nèg, 3 nèg sa, epi pou wè si w ap jwenn yon twazyèm nèg pou fè l sa ankò. Sa vle di papa, wout la se wout pa nou. M se nèg Preval, m se nèg Moje, e anplis m ap viv Savyen. Wè sa m di w? Lè w pran wout sa w ap desann anba, lòtrejou m ap desann anba, jodi a fè 3 jou. Pandan m ap desann anba, lè m ap gade tansyon wout la, si e pa mwen menm antanke bandi k ap fè wout sa, pa gon moun k ap vle pran l pou kò l. E on moun ta pran wout la pou kò l. Jeneral la fon lòt travay wi. Se sa map di nou pa gen prensip la mwen m pap dakò l menm. Reyinyon pa ka fè 4 reyinyon. Non ou pap tande m monchè. Tande prezidan ap pale. Se sa map di w prezidan w ap pale w ap pale. Si prezidan di w 5 sode w. Mwen se konsa m sèvi. Wi mwen se konsa m sèvi. Mwen mwen se sa fè m di nou pa gen prensip. M ap fè nou ret prensip. Se chapèt m ba nou m ap ba nou chapèt. Sa vle di lè w pase nan wout la anba w ap swiv. Si e pa nou menm ki bandi ki pou pase nou menm on sèl, on moun pap vle pase pou kò l. Paske lè w ap gade anba a li izole. Di tan m pase anba a, menm mwen menm sa tèlman fè m mal, m tris, m wè se kòmsi m wè si yon moun ap vin sot kote m, depi l kite Preval pou l pran wout Manyan, monchè l gen tout vizyon pou l retounen. Si e pa ou k al chache l. Enben nou menm, paske nou fin fè sa jodi a, nou fin fè rankont la jodi a, M panse ke jodi a, nou pran yon bon desizyon, e desizyon nou pran an, li mèt se mwen menm ki vyole lwa a, se mwen menm k ap pran l. Pa gen pwoblèm. Konn sa m di w? M panse ke mwen menm, jodi a la a, si m ka sible pou baz la, mwen menm avè Luckson, nou ka goumen pou baz la pou nou mete l kote l ye jodi a, nou pa ni pou yon nèg tiye nou. Si yon nèg wè m pa merite prezidan an tou, nèg la ka klè avè m, li ka di monchè Woodman, w konn sa k pase, ou pa merite prezidan baz la ankò. Mwen m klè avè l. Ou pa konprann? Pou m fini, eskize m, pou m fini. Nou an, se pou chanjman. Ou konnen sa. Jodi a, fòk yon moto ka sikile de Kafou Pèy avèk Ti Rivyè, de Ponsonde a Preval, kèlkeswa kote, depi se nan komin Ti Rivyè Latibonit. Fòk machin ka pase sou wout la. Fòk machin ka pase rive jiska Ti Rivyè. Machin nan pa pase, lè l wè wout la lib, Lè sa a, li menm k ap pran desizyon l ap pase kote l. Sa vle di m pa di yon moun pè, m pa di l pa pè. Men dèle sa nou bay la, diran 3 mwa, nou gen pou nou fè yon rankont la ankò, pou moun vin pote ide toujou, pou nou toujou kenbe pi solidè de nan jan n ap fonksyone. Men atansyon, itilize fò prè tou, si moto ap pase la. Yeah. Kèlkeswa yon nèg, se mwen menm ki fin pase lwa, swadizan ki envite nou la, oubyen ki jwenn mwen anwo a, oubyen swadizan al fouye kay yon moun, se pou yo fè sa yo vle avè m. Antanke prezidan baz la. Wè sa m di w? Pandan se, e pou tout nèg revandike di konsa non, se prezidan ki te di tèl bagay, men kounye a li menm ki vin fè l, an nou fè yon mwayen avè l. Wè sa m di w? Sa vle di nèg a li menm, jodi a la, tout moun. Ou tande, tout moun ta renmen wè nou. Nou gen yon pakèt fanatik lo. Di tan pase la, nou gen tout Yankou, tout Senmak, moun ap chofe pou nou. De ekip moun ap goumen wi. Sa pou Jan Deni, sa pou Savyen. Men lè moun nan viktim anba men w, di m sa w panse. Ou pa gen fanatik ankò. Pwòp moun ki t ap chofe pou ou a vin ap viktim anba men w. Èske w panse nou gen fanatik ankò? Nou menm n ap, m pa di non lo. Nou menm, nou se bandi, yo di nou se bandi. Si yon nèg sot lakay li la, li vini pou goumen avè nou la, n ap goumen avè l. Sa a m p ap ka ba nou manti. M pa ka nan kalòj mwen pou yon poul sot vini pou l vin mete m deyò nan kalòj mwen. La a vre m p ap ka dakò pou l mete m deyò nan kalòj mwen. Sa a se dezyèmman ankò. Nou pa di nou menm Nou bandi se vre. Men nou la pou jis lè gouvènman ka pran desizyon avè nou, n ap atake gwo palto. Men nou pa la pou nou atake kenn ti malere ankò. Swadizan moun nan gon tab lakay li, l gon chèz, se mwen ki pou al leve l, se pou m tou mouri. Epi m pa t janm abitye fè l. Se koute, se koute. Talè, tann, tann. Machin prive, si machin prive ap pase sou wout la, èske n ap kanpe l? Depi machin nan se machin Ponsonde. Li se machin Lyankou, li se machin Vèrèt, li se yon nèg k ap viv la a Pòtay-Gèp, li gen lwazi pou l sikile jan l vle. Ou ka wè yon moun, epi, si gen yon patwòl k ap pase, si se machin Leta l ye, ou pran l, ou pran l nèt. Paske sa a Leta nou annafè. Jodi a, se Leta. O, sa, ki sa m di w la? Yon machin polis ap pase. Ou konn sa m di w la? Sa a Leta, se Leta k mete nou nan ka nou ye a la. Lapolis se Leta. Wi, talè m ap ba ou li, Papi a m ap fin poze w kesyon tou piti. Mande papi sa eske Manno pat al anwo a? Pandan Manno al anwo a, epi l rele m, li di m men Manno vin anwo a avè zam la moun ap kouri. Ki entèvansyon m te fè papi? Ou parèt rapid. Lè m parèt, kisa m te pran? Malgre Manno ale, m pa pran Manno m tounen devan nou? Pou m mande kisa Manno te fè nou la? E pa t Manno ki te rele w la? Wi, e pa ou menm ki te rele m non. Sa vle di, non, fòk ta rele Manno ale. Se egzanp m ba w. M ale, m te ka moute ale san Manno, pou m al mande kisa Manno te fè nou. M ale m pran Manno, m tounen a Manno. Pil moun yo kanpe m al mande kisa Manno fè nou la. Si Manno fè nou bagay la, kounya la m moute nou, kisa m ap fè avè l? Lè yo di m Manno pa fè yo anyen, m di Manno ou pa sipoze vin la tankou yon asasen, w ap mache do touni, pou w ap vin la jiskaske moun yo wè w pou y ap kouri. Ki dwa w? Men moun yo kòmanse tounen lakay yo, ki dwa w pou vin fè sa? Men papye a la e sa m vle di. Ban m pozisyon an kounye a. Men.